Mwen se Manno, pitit Elsie Jean. Nenpòt moun ki pral koute mesaj sa a, sa k ap di nan mesaj sa a plis enpòtan, se nan finisman mesaj la. Lavi se yon eksperyans. Mwen fè plizyè eksperyans nan vi pa m. Premye eksperyans ke m fè nan vi pa m, kote ke m te timoun, kote ke mwen te echwe nan premye eksperyans pa m. Yo te menm ban m yon akizasyon inosamman ke lanati jis. Lanati jis. Wi, Bondye te ban m fòs avèk kouraj ke lavi kontinye. Konsyans mwen te klè. M pa t gen anyen ki t ap repwoche m, paske konsyans mwen te klè. Bagay ke Bondye kòm temwen. Ok. Mwen fè lòt eksperyans nan vi a, men gon eksperyans m fè ki pa pote m twò byen ditou, ke pa gen lechwa. Kote ke mwen menm, mwen te ba l tout mwen menm. Mwen te menm ale odela. Mwen te prè pou m te travèse lèzentèdi. Men, jis pou fè moun plezi, paske m te jwenn a plizyè repriz pou m te abandone, nan padone, nan ba moun yon lòt chans ankò, kote ke mwen arive ke mwen dezole, pa gen lechwa. Brèf, mwen konnen gen anpil nan nou, moun pa m yo, k apral anvi wè m yon lòt fwa ankò, k apral anvi wè pou m chita bò kote pa yo, bò kote yo, pou m ap pale ansanm avè yo. Men, dezole ke nou p ap wè m ankò. E si nou wè m yon lòt fwa ankò, m p ap ban nou manti, n ap jwenn mwen kò san vi.